Rete la, rete la nan videyo a. Si ou pa t ko gen chans aprann konnen pwonon yo an espanyòl, ebyen jodi a se opòtinite pa w pou aprann pwonon yo an espanyòl. Nòmalman, kèlkeswa lang ke w ap aprann pale, li vrèman enpòtan pou aprann domine pwonon yo. Si w pa domine pwonon yo, ebyen l ap difisil pou ou. L ap difisil pou ou paske lè pou ta di mwen, w ap konfonn, w ap mete ou, lè pou ta di li, w ap mete nou, lè pou ta di yo, w ap mete mwen. E se yon ka souvan, souvan mwen wè anpil moun kote ke yo pa rive domine pwonon yo byen. Yo gen yon konfizyon. Lè pou ta di mwen, yo mete ou. Lè pou ta di nou, yo mete li. Mwen wè sa. E m panse gen anpil moun ki temwen de sa m ap di a. Vwala. Etan done ke kreyòl se yon lang ki pi fasil pami tout lang ki gen nan mond lan, e nan ka pa nou an li vrèman diferan. Men, depi w fin kite kreyòl, bon, espanyòl plizoumwen, paske m te kapab di espanyòl se dezyèm lang ki pi fasil. E si yon moun ou gen bon eksperyans, w ap konprann sa m ap di a. Espanyòl se dezyèm lang ki pi fasil. Paske, poukisa? Li menm avèk kreyòl, se prèske de lang tout sa w wè a, se l ou di. Ou konprann? Nan sans sa a, li vin soti kòmsi se de lang marasa. Pou mwen menm, malgre gen kèlke pwononsyasyon ki diferan, men gen kèlke lèt ki ka chanje yon pwononsyasyon. Men nòmalman, ni espanyòl ni kreyòl, se de lang, sa ou wè a, se li menm ou di. Se pwononsyasyon yo dèfwa ki bay yon lòt sans, men se tipikman parèy. Mwen pote pwonon yo pou nou avèk vèb être ki se vèb ser, kòman pou nou kapab adapte nou avèk li. Men nou pral kòmanse avèk pwonon yo avan, m ap fin esplike nou pwonon yo avan, apre sa pou m pase nan vèb la. Malgre tou lè de tou ekri, li tou ekri, men m ap kòmanse avèk pwonon yo. Nòmalman, pwonon yo se sa ki pale de yon moun lè w ap reprezante tèt ou. Ok. Pa egzanp, kòman ou di mwen an espanyòl? Anben, an espanyòl, yo di yo. Kòman ou di ou an espanyòl? Enben, yo di ou an espanyòl, yo di tú. Yo di tú. Men nòmalman, gen kèlke peyi tankou Ajantin, Irigwe, Paragwe, Nikaragwa, Salvadò, Ondiras, Kosta Rika, Gwatemala, gen kèlke nan peyi sa yo ki itilize bos nan plas tú, genyen ki itilize sos nan plas tú. Men nòmalman, se 3 peyi prensipal ki plis.